Bonjou e bonswa zanmi entènot Grandans Media. Se yon plezi pou m kapab pote emisyon sa pou nou. Non pa m se Bobo Ronald, PDG Grandans Media. Mwen akonpanye avèk yon joli demwazèl, malgre mwen pa konnen non li, l ap gen opòtinite pou l kapab di nou kòman li rele. Bonjou madam. Bonjou Ronald, mwen se Snaïka Joseph. Bonjou avèk tout zanmi entènot k ap swiv nou. Jodi a se yon plezi pou ke mwen ansanm avèk nou. Ya, byenvni nan bèl emisyon sa, kote nou pral pale de kanaval. E kisa w te wè nan 3 jou kanaval sa yo nan vil Jeremi? Ebyen, kanaval, jan ke l dekri, se yon melanj inite. M te kontan wè reyaksyon popilasyon Jeremi an, jan ke moun yo kolabore, jan ke tout popilasyon an te reponn prezan. M santi tou, pèp la te swaf sa. E m byen kontan ke 3 jou sa li pase tankou yon reyisit nou ka di, paske moun yo te vrèman te bezwen sa. Ya, se yon 3 jou reyisit ke l ye. E pou la premyè fwa, m panse nan yon tèl nivo ke Jeremi òganize yon kanaval konsa. E ou te wè defile yo? A wi, gen anpil kreyativite, se yon bagay nou sipoze felisite. Nou wè anpil jèn ki ap evolye nan ar, se te yon bagay ki te vrèman remakab. Sa tou fè pwomosyon pou kilti la tou. Konprann? Paske gen anpil tan m kapab di kilti la te bese o nivo de komin Jeremi, depatman Grandans lan, men la a m santi ke kilti la fon monte. Wi, pandan 3 jou sa yo te gen vrèman anpil, anpil koulè, anpil kè kontan, band yo sitou ki te reponn prezan, anpil, anpil gwoup dans, defile, wa ak rèn yo, se te ekstraòdinè. Bon, pou jan m ap gade w la, m panse ou te ka youn nan rèn yo, yo pa t kontakte w oubyen ou pa t gen manadjè, tout sa? Petèt ke yo te rate pwen sa a. Yo te rate pwen sa a. M espere ane k ap vini ou ap youn nan rèn yo. Ok, se t ap yon plezi pou ke m patisipe aktivman nan koze kanaval nan Jeremi. Ya. Donk, m kapab di, fòk nou voye yon gwo felisitasyon pou ekip sa yo, tankou lameri, komite kanaval la, lapolis, ki fè yon gwo travay. Kisa w kapab di atravè sa w te wè pou antite sa yo? Bon, wi, m panse felisitasyon yo dwe ale dwat avèk lameri nan Jeremi, tout komite òganizatè kanaval, 3 jou kanaval sa yo, e sitou lapolis, jan w sot di an, ki fè yon travay enòm. M panse ke lapolis te vrèman prezan pandan tout 3 jou yo, se yon bagay ki te epatan vrèman. Epi, m swete ke sa pa chanje, e ke menm lè lòt ane, 2, 3 zan aprè, n ta gen pou nou fè menm bagay la oubyen fè yon bagay ki pi bon toujou, pi bèl, m swete ke lapolis toujou reponn a responsabilite sa. Ya, lè m ap gade DG, direktè depatmantal la, Frantz Armand, k ap antre nan foul la pou l ap travay. Sa vrèman li bay jèn yo anvi pou ke yo fè, yo antre nan polis la. Mwen te apresye sa. Sa montre tou ke pèp la pa pou kont li, nou ap danse, n ap defoule nou, epi lapolis prezan, y ap sekirize. M panse tou, yo enjoy, menm si pa menm jan avèk rès popilasyon an. M panse ke yo enjoy e yo sipoze vrèman fyè de travay ke yo remèt pandan 3 jou sa yo. E fòk nou di tou, Snaïka, komite a, li pran anviwon 15 jou pou l reyalize sa l reyalize a. 15 jou. Sa vle di ke yo travay, yo pa dòmi, konprann, y ap bourike, y ap fè kontak, e nou konnen tou, e kòb pa debloke, selon sa ke yo te di, men yo fè sa yo kapab. Sensèman, madam Gina, m panse se ki se prezidant lan, sensèman, li yon gwo felisitasyon pou li, tout ekip komite a, e responsab kominikasyon komite a, Ralph Simon, ki fè yon travay enòm nan mobilizasyon, rankont yo, m vrèman felisite komite a nan sans sa. Sinon, nou pa t ap wè, nou pa t ap jwenn sa nou wè, sa nou te wè a. A wi, se vrèman yon bèl travay, franchman, chapo pou lameri, chapo pou medya yo sitou, mwen se ki ap vann yon imaj ki ekstraòdinè, avèk moun ki pa ka, malerezman, ki ta renmen la nan Jeremi vin patisipe nan kanaval la, ki pa ka la, ben se medya yo fè yon bèl bèl travay, anpil moun petèt ap ki pa ka la ap viv sa ki te pase pandan 3 jou an, vrèman, chapo. Chapo a lapolis, chapo avèk tout medya, chapo avèk lameri. Ya, medya yo ki jwe yon gwo wòl, men si n te kapab di pou n fè yon brèf pale de jou yo separeman. Premye jou a, sa te vrèman, se te vrèman oke, malgre yon konferans de près ki te bay tèlman to, anviwon 2 zè, aktivite pral kòmanse 4 è, m panse konferans la li pa t twò, li pa t bon. Donk, sa vin fè moun yo pa t okouran de aktivite a, de pakou kanaval la tou. Ok. E w ap wè tou, te manke aktivite nan pakou la, men pa kont, lè w rive sou plas la, se yon lòt bagay. Lameri fè stang, Dicom fè stang, Radyo Prezans fè stang, Paryaj Lakay, e ki lòt, te gen yon lòt ankò wi, yo koupe, te gen anpil stang. Wè, moun yo kòmsi yo t ap atann de yon aktivite, yo reponn prezan tou. Wi, nou ka di sa. Men sinon, sa ki te plis enterese m pandan tout 3 jou sa yo, gen yon melanj de timoun, jèn epi granmoun. Tout moun ap pran plezi ansanm, tout moun, kòmsi pa gen yon diferans pou di yon pati moun nan lari a, yon lòt pa la. Se te vrèman enteresan. Sa montre ke jèn yo pa pou kont yo. Jèn yo pa pou kont yo, menm lè timoun yo, tout nan sware yo nan lari a. M panse nou te bezwen sa. Sa vle di tout moun te reprezante. Wi, m panse nou te bezwen sa. Ya. E apa dezyèm jou a, e dezyèm jou a m kapab di mwen bay komite a 9 sou 10. Ok. Mwen felisitasyon m prale dwat avèk wa yo, rèn yo sitou. Nou met an jan yo te bèl, Ronald se bagay ekstraòdinè. A vle di ou di wa yo, rèn yo, a vle di mwen ou pa t twè m nan kanaval la. Bon, ann di, bò kote pa nou, nou te fè travay pa nou an, ki te voye yon imaj, pran imaj, voye pou, sitou nan dyaspora a, moun ki pa ka la, m panse nan bò pa nou an, nou fè sa nou te dwe fè, men sitou, san wa, rèn, san tout moun ki òganize yo, nou pa t ap jwenn anyen ke nou te voye bay tout moun sa yo. Ya, m santi te gen yon nostalji ki t ap devlope kay tout dyaspora ki t ap gade live Zen Ayiti a. Lè, atravè kòmantè yo, gon bagay k ap degaje. Gen moun ki te anvi vini, ki pa t ka jwenn tikè. Konprann? Ou konnen tou gen pwoblèm ensekirite. M panse atravè 3 jou e kanaval sa, malgre jan ensekirite a ye, wote yo pa debloke, li ta sipoze voye yon mesaj klè bay otorite konsène yo, pou yo ouvri tout wout yo. Bon wi, an atandan ke tout bagay poko vrèman nan plas yo, nou menm nou gen plezi pou pataje ansanm avèk ou zanmi entènot sa ki t ap pase pandan 3 jou an, pandan ke nou espere ane pwochèn ke bagay yo amelyore, sitou sou pwen sekirite a, ke wout yo debloke, ke nou menm tou lè nou anvi tounen lakay nou, vini pran yon ti anbyans, yon ti plezi avèk moun Jeremi e ke nou kapab, nou jwenn posibilite pou ke nou rantre, sòti jan ke nou vle nan peyi a. Ya, wout yo debloke, e ap gen plis touris lokal ki fèt. Lè ou di touris, ou wè lajan, ap gen anpil lajan. Wi, ekonomikman, sa ap ede. Ou konprann? Donk, twazyèm jou a, m kapab di, malgre te gen kèlke dekalaj, e son, e ou konnen bagay sa yo toujou gen tou. Jeneratris te gen dwa vin pa twò oke nan pakou la, e te manke kèk ti bagay. Men m kapab di an gwo, nou satisfè de 3 jou la. Bon wi, m panse ke atant yo konble. On gran mèsi avèk tout moun ki rann 3 jou sa yo posib, sitou djaz nou yo ki te avèk cha nan lari an. Nou pral pale sa, nou pral pale de sa talè, nou pral pale de sa. Men avan nou rive pi lwen, n ap mande tout moun k ap gade emisyon sa a, pa bliye abòne avèk paj Facebook nou an, ki se Grandans Media, kote w ap gade videyo a, chanèl YouTube la, Grandans Media, TikTok nou, Grandans Media, e Telegram, Instagram, Grandans Media. Yon fason, chak fwa ke nou gen yon videyo, w ap kapab jwenn li avan menm ke lòt moun gentan wè l. Konprann? Sa vrèman enpòtan. E pa bliye pataje, pataje, lage l nan plizyè gwoup pou kapab ogmante fanmi an. Vwala. Wi, m t ap pale de djaz yo. Wi, wi, nou genyen Galaxy Band ki fè yon bèl sòti, nou genyen Klasik, nou genyen Cosmos. M panse ke tout moun yo te bezwen sa. Se kòmsi nan, w ap gade djaz yo ki ap avanse, tout moun kanpe ap tann pou wè kiyès k ap vini, ke l granmoun, ke l jèn, ke l timoun, tout moun nèt ap mache dèyè cha. Sa te enteresan. E m panse ke m t ap renmen ke ane pwochèn, nan lòt peryòd kanavalès lan, pou ke nou gen menm prezans sa e sitou lòt djaz tou ki kapab rejwenn pakou kanaval la, ki ap enteresan. Ya, m panse te gen pa t vrèman gen preparasyon, e lè fini tou pa t gen lòt djaz tou ki te fè kanaval nan vil Jeremi. 3 djaz sa yo ki fè kanaval, m panse yo te gen yon, kanaval yo te bèl, sitou Galaxy. Sa e preferans ou? Non, Galaxy, m kapab di w, kanaval li a te ok. Ok. Mwen, m ap. Ou nan Cosmos. Chapo pou 3 djaz sa yo. Pou tou le 3 djaz yo ki te fè yon travay ekstraòdinè. Non, m panse ou pral di m Cosmos paske li gon slogan, mèt bo a nan bo a. Non, pou mwen, tout djaz yo te byen pase. Se pa, m pa vrèman gen yon preferans sou sa. Tout djaz la yo, chapo, anpil lanmou. Yeah, ok, ok. Donk, an palan lòt bagay ankò, kisa nou te remake, CEDH. Ah wi. Sa se yon pwen ke n pa ka neglije. Pandan tout 3 jou an, EDH reponn. Li reponn, men sof ke te manke kèk, m pa konnen si se yo pa t fè sa oparavan pou yo te fè tchèk de zòn sansib ki ta sipoze gen ekleraj. Pou ta gentan mete limyè, men malerezman sa pa fèt, m pa konn kòman travay la te ye, men yo reponn prezan 3 jou yo gen kouran e tout zòn yo, ou konprann, paske dèfwa moun nan ka ap soti nan kanaval pou rantre lakay li, fènwa ka ba l gwo enkyetid, men yo reponn prezan, se chapo ba, chapo ba tou ansanm avèk Kwa Wouj. A wi. Konprann? Malgre jan sa te ye, yo reponn prezan pou transpòte moun, malgre lameri poko bay bilan viktim tou sa, men. M panse ensidan yo pa si grav ke sa, paske Kwa Wouj te prezan, li fè yon travay ekstraòdinè. Ensidan yo pa twò konplike pase sa. Men èske Jeremi gen tout moun sa an reyalite? Lè m ap gade atravè nostalji k ap degaje nan bann yo. E sa k fè m te di w nan kòmansman emisyon an ke moun Jeremi te bezwen sa. Tout moun reponn prezan, tout moun te la. M ap gade de bann, dè milye de moun, dè yon bann. Moun ki sou plas, ki devan stann, pa konte. E chak bann yo ale nan zòn diferan. Nan chak pakou, chak band avèk yon kalite moun. Avèk yon kantite moun. Ou rive la ou jwenn sa, li gen yon pakèt moun ansanm avè l, ou rive yon lòt ou jwenn lòt band. Se sa fè m di tout moun, si kanaval sa pa t posib ane a, nou t ap fè moun Jeremi yon gwo mal. A mon avis, 70 pousan moun te konn prezan nan kanaval la. M kapab di sa. Pou sa m te wè dèyè bann yo. Konprann? Paske lè gen nenpòt anviwon 10 bann, je crois. Chak bann fè yon zòn diferan, ou wè anviwon 500 moun, ankò dè milye de moun dèyè yon bann. Ou pase sou plas la, plas la krake, pa menm gen kote pou moun rete. Devan stann yo, stann Jekòb, lameri, maryaj lakay, tout foul la krake. Lè w ale nan tou Jibile, bò fwaye kiltirèl, tout la krake, nou pa wè kisa m kapab di ankò. E se a felisite tou, pèp la te sòti pou l anbyanse l, pou l pran plezi l, nou ka di, pa t vrèman gen vyolans, tout moun, yo nan bann nan, y ap danse, tout moun, youn sipòte lòt sitou, m pa t vrèman wè kòmsi derapaj, moun ki ap goumen, etsetera, m panse se a felisite. Bon, m p ap ba w manti, men m te byen enjoy mwen non. Te byen enjoy mwen. M pa konn pou ou menm, m pa konnen tou de moun tou ki ap gade videyo sa ki te anpeche ki pa t kapab al enjoy yo. Se pou premyè fwa ke m t ap asiste avèk yon kanaval nan vil Jeremi. Sa m te wè a, se bagay ke m konn asiste a Pòtoprens lè m Channmas, konprann, lè m Kafou, paske se la m plis souvan konn patisipe nan kanaval, men m te renmen sa m te wè a. Bon, m panse ke 3 jou sa se yon reyisit sitou sou plan ekonomik. Tout moun te deyò, machann, moun y ap achte, m panse sa gen yon apò ke l ap bay a kominote jeremyèn nan. Menm jan nou te di talè a, si dyaspora a te ka rantre, sa t ap toujou, ta ankò pi bèl. Li t ap ankò pi bèl, men moun ki te la yo, m panse, atravè de lajan ki depanse, ki rantre, m panse sa gen yon apò ekonomik ke l ap pote nan kominote a. Wi, sa enpòtan anpil. Donk, Snaïka, nou pa ka fè tout tan nou, fòk nou ale. Ki lòt remak ke w te fè? Bon, sinon, nou kapab di, sa ke, kritik ke m kapab fè, se atravè de animatè avèk DJ yo. Kanaval se kanaval, pa yon deskripsyon, tout moun konn sa ki kanaval e kisa ki ale ansanm avè l. M estime ke gen sèten animatè oubyen DJ, se pa ke pa t gen anbyans, pa t gen plezi, men gen de mizik ki pa t vrèman apwopriye avèk kanaval lan, paske nou te gen yon tèm ki se Ayiti devan pou kanaval 2026, e ke anpil animatè e DJ pase akote de sa. M panse se yon tèm nou te sipoze voye monte plis, e malerezman tou genyen de son ki ap denigre fanm avèk tifi sitou, m panse ki pa t enteresan. Ann di mwen menm mwen, m preche lapè. Kanaval pa ta dwe yon kote pou moun ap stigmatize moun. Kanaval se anbyans, se koulè, se plezi. Ann gade kouman ke nou ka valorize fanm de preferans nan pwochen kanaval ke n ap gen pou n fè oubyen nan lòt aktivite ke n ap gen pou n fè. Ann evite de mizik, de son, sitou anpil timoun te nan lari an k ap repete de mo ki pa t sipoze repete. M swete ke nou pran nòt, animatè avèk DJ ki ap tonbe sou videyo sa a pou ke ane pwochèn nou fè yon bagay ki pi bèl. Donk, mwen felisite ajou sa. E nan konferans de près, sitou komite a te bay ansanm avèk laprès, e responsab kominikasyon an te soulve pwen sa. Premye jou a, mon gran etonman, m panse yo t ap pale ansanm avèk DJ yo, paske yo te di, yon DJ k ap nan pakou kanaval la, si se pa mizik kanaval l ap jwe, li pa ka. Sa ki rate malerezman. Malerezman sa rate sitou premye jou a. Malgre dezyèm jou a te plizoumwen, men yè swa, m pa t ka twò rete, m te pral depoze yon moun. M ap tande yon DJ k ap jwe devan fwaye kiltirèl la, se pa bon. M panse ke se pa ke travay la pa bon, mwen felisite tout moun ki kontribye nan reyisit kanaval la, men sinon m panse nou ka fè mye ke sa. E lòt bagay ankò remak, e se toujou yon sèl modèl dyab nan Jeremi. Ane sa, e pa sèlman dyab wè k ap pase bagay sou yo, mwen wè te gen lòt anbyans. Menm zonbi m wè. Non, sou plan atistik, m panse ke ane a nou make yon pwen sou pwen atistik. Atis yo te vrèman reponn anpil, anpil koulè. M te renmen sa. Donk, zanmi entènot, nou p ap kapab vrèman fè tout jounen an. Se paske gen lameri poko bay bilan kanaval la. Nou espere yon lòt fwa n ap kapab fè yon ti rale sou li toujou pou n kapab detaye plis. Snaïka, ki dènye mo w ap di pou nou kapab. Ebyen, jan m te kòmanse, m ap remèsye tout moun ki kontribye nan reyisit kanaval lan e ou menm ki nan dyaspora, ki malerezman pa te kapab la ansanm avèk nou. Nou swete ke ou enjoy pa videyo ke sitou nan Grandans Media ke nou pote pou ou. E se te yon plezi pou ke m te ansanm avèk ou. Pa bliye abòne avèk paj lan, like, kite yon kòmantè, sa ap fè nou plezi. Se te yon plezi, m panse ke nou ap rankontre yon pwochèn fwa. Se te yon plezi pou n te avèk ou, Boben Ronald e Snaïka Joseph.